Deklarasyon nèg epe a. Daprè enfòmasyon, se pou deklarasyon nèg epe a te konn ap fè ki fè mesye yo detwi lavi l. M ap raple w ou sou chanèl Landyèz Toupatou, chanèl enfòmasyon e konfimasyon an. Se fini pou nèg epe a. Daprè deklarasyon yo fè konnen ke yo atake misye e yo te kidnape misye, ta sanble ke yo detwi lavi l. Nou ba w enfòmasyon an o kondisyonèl paske nou menm nan Landyèz Toupatou, nou pa voye moute e nou poko gen konfimasyon ke misye mouri. Rete swiv, rete tande deklarasyon ke nèg epe a li menm li te fè. Landyèz toupatou. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Landyèz toupatou. Depi w se Ayisyen, ou dwe enfòme nenpòt kote w ye sou planèt la. N ap pote enfòmasyon ba ou anndan lakay ou. Sou chanèl Landyèz toupatou. Depi l fè 8 è diswa, w ap jwenn tout bilan enfòmasyon jounen an ak zanmi pa w Edime Jean Gardel. Nou se landyèz toupatou. Jean Jacques Exantus. Hein? Joslèm Privè. Joslèm Privè. M te rankontre mwa desanm. Pran san nou pou n tande. Deklarasyon an te trè trè fò, medam, mesye. E deklarasyon sa a sanble voye nèg epe a anba tè. Nou pral ba w tout detay, men ann tande toujou, medam, mesye, paske fò nou gen bagay yo nan men nou pou n konprann zen an pi byen. Ann ale. 2018, anndan biwo li ki nan lokal Digicel Hexagone, m kwè ki sou Petyonvil la, m te gen yon temwen, pastè Gérard Forge te ansanm avè m, Joslèm Privè te di l ap fout tiye Jovenel, se mwen m te di sa. E mwen l te di sa. Donk li te di l ap tiye Jovenel. Lè sa pastè Forge te la. M te di non, ou pa ka di yon bagay sa fòk misye mouri. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Landyèz toupatou. Depi w se Ayisyen, ou dwe enfòme nenpòt kote w ye sou planèt la. N ap pote enfòmasyon ba ou anndan lakay ou. Sou chanèl Landyèz toupatou. Depi l fè 8 è diswa, w ap jwenn tout bilan enfòmasyon jounen an ak zanmi pa w Edime Jean Gardel. Nou se landyèz toupatou. Bagay konsa. Joslèm Privè sa pou pawòl sa Joslèm Privè te di menm Joslèm genyen pou l konparèt devan yon tribinal. Joslèm Privè. Donk n ap tann tan. Bon mwen menm m prè pou m temwaye. Sa vle di si gen jijman tout bon, mwen Joslèm Privè te di m sa e m gen temwen pastè Fòj. Ou pa pè pou deklarasyon sa a? Lè m ap pale avè nou kite m pale. Kesyon pè. Moun ki pè se Jean Bertrand Aristide ki ka pè. Se Monseyè Dekòs ki ka pè. Se Chibilangwa ki ka pè paske yo menm yo nan yon bagay k ap fèt ki nan atravè CIA yo menm. Wè anfas la pa dèyè. E pou vire pa dèyè. Dèyè do la la 5 mèt sa se baz lame Dayiti k la. Yo ka pè paske yo menm yo y ap jwe de bagay yo vin fè reskiyè blan la. Wè men lame dèyè a la se reskiyè. E pa lame Dayiti, e pa lame endijèn. Se lame pèpè. Ameriken te fè a men li pa dèyè a la, yo ka pè. Men mwen Jacquelin Exantus, lè m nan lari, on nèg gade m, pè m. On grenn bagay pou pè pou pè. Paske depi w leve je pou pran m, ke l Vitelòm, Babekyou, Izo, Lanmò 100 jou, ou wè m nan tout kote nan lari a, tout sòlda yo, lè yo wè m, se ajenou e respè yo gen pou papa, paske depi yo leve je gade papa, m ap fout manje yo. Donk sa ta vle di, e sa ta vle di de lwen ou de prè, Joslèm Privè ta enplike nan lanmò. Kòman l pa enplike? Bon e mwen l te di l ap fout tiye Jovenel. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Landyèz toupatou. Depi w se Ayisyen, ou dwe enfòme nenpòt kote w ye sou planèt la. N ap pote enfòmasyon ba ou anndan lakay ou. Sou chanèl Landyèz toupatou. Depi l fè 8 è diswa, w ap jwenn tout bilan enfòmasyon jounen an ak zanmi pa w Edime Jean Gardel. Nou se landyèz toupatou. E mwen wi Jacqueline Exantus te di sa, Joslèm Privè te di l. Èske n kòmanse tande byen, medam, mesye? Lè m ap pale, mwen menm m son nèg ki fou, tèt mwen pa dwèt. Joslèm Privè rankontre Aristide nan lakou lakay li a deja. Non pa m fè objè de diskisyon epi lwa Montel di yo atansyon, nèg sa se bwa dife l ye. Si w manyen l, l ap fout boule w. Dosye Jovenel la se yon dosye klase ke l ye, kèlkeswa nèg ki anndan dosye Jovenel la konnen w pral nan prizon e konnen w ap ou pral jwenn. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Landyèz toupatou. Depi w se Ayisyen, ou dwe enfòme nenpòt kote w ye sou planèt la. N ap pote enfòmasyon ba ou anndan lakay ou. Sou chanèl Landyèz toupatou. depi l fè 8 è diswa, w ap jwenn tout bilan enfòmasyon jounen an ak zanmi pa w Edime Jean Gardel. Nou se Ladjèz toupatou.